Èske w te konnen Brezil se pi gran ekspòtatè, pi gran pwodiktè kafe nan mond lan? Èske w te konnen tou, se gras a yon moun ki sot Ayiti ki fè Brezil jodi a plase nan tèt klasman an? Ebyen nan videyo sa a, kite m esplike w kilès li ye. Nou pa kapab pale w de kafe san nou pa fè yon ti pale w de orijin kafe. Kafe li soti an Afrik, prensipalman nan Etyopi avèk Soudan. Bò kote pa Ayiti, nan ane 1625, Fransè yo te pral enstale sou lil la ki se Sendomeng, kote yo te pral chèche nèg an Afrik pou yo vin rann yo an esklavaj pou yo te kapab pwodui. Ebyen se la, mesye sa yo te pral debake avèk anpil pwodui tankou kafe, ladan yo te gen yon pakèt lòt bagay. Ebyen se la yo te pral kòmanse avèk plantasyon kann avèk kafe ki ta pral bay anpil lajan e ki te pral tounen koloni Sendomeng kòm pi rich koloni peyi Lafrans. Avèk difikilte, mizè, grangou, baton moun sa yo te konn pase, sou lidèchip Desalin, Tousen ak lòt nou pa site, ta pral chanje bagay yo e Desalin ta pral itilize yon politik anpil moun jije ki rijid, ki se koupe tèt boule kay. Se sa k fè, nan ane 1794 yo konsa, bagay yo te pral chanje, bagay yo te pral rèd pou kolon yo ki sou sòl peyi Dayiti ki se Sendomeng. Se sa ki ta pral fè anpil kolon kòmanse kite teritwa sa a pou yo chape poul yo. Youn nan gran pwopriyetè ki ta pral sove kite byen l se te Louis François Lecène. Misye ta pral kouri antre Kiba, men lè misye rive Kiba, akoz konfli ki te gen ant Espay avèk Lafrans, misye ta pral santi li anbarase, se sa k fè François Lecène ta pral kite lòt bò Kiba, pran bato pou l antre Lèzetazini. Nan menm peryòd sa a, Pòtigal ki te gen koloni l ki se Brezil, pa t sispann taye banda paske Brezil t ap byen pwodui pou li. Se sa k fè, wa Jwon 4 ta pral kreye yon politik, yon pwogram kote pou moun antre Brezil vin plante. Se lè sa a, sitwayen sa ki se François Lecène, misye te gen 57 an nan peryòd sa a, te pral deside pran madanm li, ta pral debake Brezil an 1816 e te prezante l kòm yon gran plantè. Men, yo te pral mande misye pou l plante ble nan Rio de Janeiro. Lè misye pral santi ble a li menm li kreye nan klima ki tanpere, misye pral di en en, kote sa a ki Rio de Janeiro a ki fè chalè pa kab pwodui ble. Lè sa a, misye pral foure men nan ti valiz li, li pral chèche grenn kafe li te soti avèk. Sa te pral fè gouvènman pral ba misye vag paske misye pa vle plante ble nan espas sa. Ben se lè sa a gras a anbasadè peyi Lafrans ki te gen nan Brezil ki ta pral ede sitwayen sa ki se Louis François Lecène achte yon pakèt tè Rio de Janeiro. Lè sa, misye nan mwens ke yon ane, misye ta pral plante 60 000 pye kafe. Sa ta pral fè misye vin fè premye pi gran plantasyon kafe nan peyi Brezil, kote misye pral rele plantasyon sa a Ferme Saint-Louis. Nan plantasyon sa a, misye ta pral jwenn gran vizit, anpil Alman te la, tankou Carl von Martius, gen von Werming tou, ki se yon gran komèsan ki ta pral vizite lòt bò sa a, te gen gran prens Adalberto da Prusse ki ta pral vizite lòt bò sa. Ebyen se sa k fè, jodi a Brezil vin pi gran ekspòtatè kafe nan mond lan. Selon yon gran jounal ki São Paulo, pou ane 2021 an, Brezil ekspòte 42,12 bilyon dola ameriken, swa 47 milyon sak kafe, chak sak yo peze 60 kilo. Ebyen sa pral ba Brezil anpil lajan mesye dam, avèk yon kantite plantasyon 1 800 000 ekta. Sa vle di, Fèm Sen Lwi ki ta pral vini avèk chans sa a nan peyi Brezil, m p ap di se chans, paske se travay li ye, ebyen mesye sa a pral rive fè Brezil grandi avèk sa ki rele plantasyon kafe. Jodi a Brezil pral pi gran ekspòtatè kafe nan mond lan ki bay anpil lajan. Poutan nou menm an Ayiti, nou pa nan lis sa a ditou, yo retire nou ladan l paske nou pa pwodui anyen. Tout istwa sa a, se jis pou te kapab konnen ki opòtinite nou menm nou pèdi bò lakay pa nou kote nou te gen kafe, nou te gen kann, tout bagay sa yo rive disparèt. Ebyen, sitwayen sa a ki te nan koloni pa nou an Sendomeng ta pral kite, ebyen chans pou misye, li ta pral rive Brezil, li ta pral fè vi l yon lòt jan. M esplike w ti istwa sa a, pa kenbe l pou kont ou, paske nan Brezil yo respekte sa anpil, paske yo toujou pale de kafe ki soti an Ayiti ki fè Brezil jan l ye a.